Mezanmi, woy. Jaden an fin pran zèb nan men la nèt wi, mezanmi. Gade, gade, gade zèb yo grandi wo la nèt wi. Bon, kiyès ta bay ti travay sa la ki pou jere ti bagay sa yo anndan jaden an? Jaden an fin gate nèt nan men la a zèb wi, mezanmi. Kòman rele misye ankò? Si m te wè Eli, Eli te kapab fè ti bagay sa pou mwen la. Nan yon jou sèlman la, li t ap fin avè l plat wi. Eli pou m ta tcheke. Ban m chita pito. Avèk bagay, fò w panse li anvan bagay. Ok, jaden. M gentan gen solisyon pou jaden an. Kounye a m ap imajine, e ti pitit sa, depi lè misye fin ban m mouchwa, m pa janm rankontre ansanm avè l. E jodi a fòk ta se dènye jou wi. Dènye jou pou m ta rankontre ansanm avè l. E fò m pran l jodi a. Dènye jou. Se ti pwa, bèl ti pwason wouj sa a. Nan nas mwen pou l mouri, nan nas mwen pou l ye. E m ap pran l kanmenm. M ap kenbe l. E nan lanmè l ye, l ap pawoze. L ap vini, m ap pran l. Nas la byen tann. Pa gen moun ki la non. M ale, fè pa isi. Paske se, m pa fè isi non. Ide a pa di isi. M ap pran, m ap kontre. Salut Chama, comment ça va? Hey, sa fè lontan n pa wè. Kisa w fè menm? Kisa w regle? Bonswa Michael. M anfòm wi. Ah m pa regle anyen non, m la. M poze mwen. Ou konnen moun ki te pou ki te ka fè w wè m nan li pa la. Se sa k fè nou pa wè wi. Ou menm tou, sa w regle? A vrai dire, aprè depa sè m nan, bon, m pa t vle l men m te arive aksepte avè l, men ou konn sa ki rive la, sa fè plizyè semèn, li pa voye mesaj, li pa rele. M tcheke yon patnè m te gen lavil la, li di l pa wè moun konsa menm menm. Bagay tèt chaje nèt wi. Ann al fè yon ti kanpe isi pito pou n ka pale mon frè. Ok. Men apre sa, sè w la, sa va? Wi, li byen wi. Wi, pitit, apa w di konsa, ou pa pran nouvèl Thalia? Non. En ce moment-là, je ne sais pas ce que je dois faire. Talè. Jezi papa. Èske sa m te santi a e sa? Pandan m ap fè yon ti mache mwen menm ansanm avèk sè m. M santi kè m kase vap sou Thalia e kòmsi se yon moun ki pral resevwa yon nouvèl de li. Epi se nouvèl li ou pa t janm pran? Mwen menm jamè. M oblije ap nwaye tèt mwen nan alkòl omwen pou m te ka. Men ou pa dwe ap bwè konsa, m te pale w de sa deja. Di m non, kisa w deside fè? Bon, m reflechi anpil, m wè m pa dwe kite pwoblèm nan ap anvayi m konsa, m just deside desann lavil pou m al chache kote l ye. Paske, ou konnen sè m nan se tout bagay ki rete m. Manman m mouri, papa m, menm bagay la toujou. Prèske menm istwa. Mwen, Michael, mwen m pa konn kote k lavil la pou m ta di m pral avè w. Epitou ou konnen, epi se paske Thalia pa tande moun wi m pale. Gade mwen menm la, mwen m pa gen sè m la, m pa ret ap viv avè l, tout sa m bezwen li ban mwen. Sa sa fè tou si Thalia te rete ansanm avèk ou la, e ou gen frè w, e nou gen kay nou pou nou rete, non fò l al fè m pa konnen limena, bagay sa yo. Mwen menm kounya la, men kounya la m pèdi zanmi m nan nèt. Wi, m pa kwè nou fin pèdi l nèt, paske m pral gade lavil la la, m wè sa m ka fè nan tout kwen, m pral chache men nan ankèt, menm sou radyo m ap mande pou li, paske sè m nan se li sèl bagay ki ret nan vi m pou le moman la. Men an pasan, pwoblèm se pwoblèm vre, men vi m vrèman bèl kounya, Chama. Eh Michael, mèsi. Paske jan m wè la la, tu ressembles avec une bombe qui prête à exploser. Ou vrèman joli, Chama. Oh, m santi ou vle antre yon lòt bagay la. Non, se pa pou anyen, se jis ke m ka wè yon moun joli epi m di li bèl, men se pa pou anyen, m pa kwè konvèsasyon an prale pi lwen, men si l ta ale pi lwen, m t ap pi byen kontan. Michael, ou konnen si w ta di m yon bagay tankou ki depase bagay fi a gason, si sa m konnen li p ap janm kite m pale avè w ankò. Non, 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 non. Menm, menm. M pa kwè sa ap rive. Men, m pa pwomèt ou sa nèt ale non, men, antouka. Enben, m prale wi, paske m gon bagay m pral fè. M p ap ka rete ankò non. Enben, pa gen pwoblèm, mwen menm tou se anba a la m ap desann. Monchè, m pa menm konnen si m pati non, l al nan mache. M ap prese tou, mwen menm pou m ka gentan al kote m prale a, lè l vini pou l ka jwenn mwen lakay la. Enben, lè m ap desann lavil la, m a fè w konnen. W a fè m konnen menm lè m p ap ka ale. Wè. Enben, oke. Orevwa, pase bòn jounen, Chama. Dakò. Humm bon m sot voye Taylor andeyò m byen sonje l bon menm ke m konnen travay yo pral anpil donk sa pa fè anyen but gen de vi m ap mennen m pa vle pou l wè bagay sa yo paske tan e di l ap vin pi di fò m bat pou m wè si m ka reyisi tout moun ap chache yon jan pou yo reyisi mwen menm sa se fason pa m m pa gen yon nèg fiks m pa vle pou l wè jan de bagay sa yo plizyè moun ap antre sou li la vin kote m bon m oblije voye l ale andeyò. Sa byen fè m mal bon gad yon bagay li te fè m la m annik pa la m al pran plezi avèk kèk zanmi m li gentan mennen gason nan kay la bon si m ap antre avèk nèg sou li la detanzantan li p ap fè pi mal bon m voye l andeyò. Mwen pral chanje non m anvi al fè yon ti enjoy, al nan piscine nan. Kèt. M pa ka di bagay sa. Èske se sa pou m di pou m ta di bagay sa pa senp? Non, sa se van an. M pran l la, van pote l al jis anba, m al pran l ankò l fè menm jan.